Pa gen rapè k pi fò pase m. Paske pi fò a fò w ka pwouve l. Kisa w fè a pi fò la? Paske anpil nèg ap di, oh, rap kreyòl sesi, rap kreyòl kokorat, rap kreyòl pa gen kòb ladan l. Wi, rap kreyòl kokorat. Nou fè l kokorat. Men pou mwen, mwen menm, Izolan pa kokorat nan rap kreyòl. Paske sa m fè a rap kreyòl la, m fè l. E m fè l tout kote, m reprezante tout kote avè l. E m fè kòb avè l. Si yon moun di, se pa nan rap kreyòl m fè kòb li, jodi an di moun nan manti. E nan rap kreyòl m fè kòb mwen. Anvan rap kreyòl kiyès ki te konnen m? Tout koneksyon m gen kounye a, kiyès ki ban mwen l? E pa rap kreyòl ki ban mwen l? Si jodi a m ka rive nan yon nivo m ap fè biznis, m ap chita sou tab a nenpòt moun nan, m avèk bilyadè a la, m a tout moun nan, m a milyonè, m a tout moun m chita menm kote, prezidan, premye minis, tout moun chita avè m. Men sa k fè w chita avè m? Se rap kreyòl ki fè w chita avè m. Mwen menm, mwen fin fè rap, mwen fè mizik, mwen fè konnen m trè komèsyal. Aprè sa, m antre nan yon liy. Ki liy li ye? M t ap fè mizik, e pou moun te wè m nan radyo, nan televizyon, pou y al jije ke m pi fò. Wi papa, e pa, m pap pale pou m desann pèsòn. M ap pale grangou ke ou bezwen manje, fòk ou travay pou manje, ou mete grif ou deyò. Sa vle di, jodi an, pa gen moun ki pral kanpe pou l di yon entèl avanse. Pou m kanpe, fò m satisfè, fò m alèz nan sa m ap fè a, fò m oke ladan l. Fò kounye a m konnen, oke, m pa gen pwoblèm peye kay mwen, m pa gen pwoblèm manje, m pa gen pwoblèm machin, m pa gen pyès pwoblèm. Men, pou pwoblèm sa yo rezoud, se nan mizik mwen ye, se de mizik lan m viv. Kòman pou m kanpe, pou m di, o, anpil moun panse, bare entèl, se kanpe pou kanpe pou bay entèl pase. Non. Biznis lan vyèj, gen plas pou tout moun. Fòk rapè yo kite ipokrizi. Se mete tèt ansanm, travay ansanm, kreye kominote pa nou nan hip hop la pou nou fè sa n gen pou n fè. Ou konn sa m vle di w lan? Jodi an ou rele yon atis vin jwe pou ou, premye sa l di w, konbyen kòb w ap ba li? Gen de aktivite kiltirèl k ap fèt, lòt tandans ap fèt, yo rele yo, yo pa pale de kòb. Mete non m, apre kòb ap vini. Yo minimize sa yo ladan l lan ki se rap kreyòl, epi gon lòt menm, yo prèske mache tèt bese dèyè l. Se la m te vle jwenn Gandhi yè, lè Gandhi t ap pale a. Anpil moun pa konprann sa Gandhi t ap di a, men gon kote Gandhi ap pale kòmsi se mwen k rele Gandhi pou m di l yo, monchè, men sa k rive m nan mouvman, men sa k rive m, men sa k rive m, men sa m fè, men sa m fè, men sa m jwenn. Yo, m konn vle fè yon festival rap kreyòl, ou panse m ka jwenn atis? Atis w ap jwenn, ou ka plis jwenn atis underground yo nan yon festival rap kreyòl. Men gen de atis, yo fin gen non, ou pa ka jwenn yo. Yo mèt pa t gen pwogram ou rele yo, yo di yo, a m gen yon show wi, m gen tèl bagay, m fè tèl bagay. Tandiske se manti. Poukisa? M di de ou ki mal pa ka dekouraje w, se pou w avanse. Mete grenn nan dèyè w pou w avanse. Ou konprann sa m vle di w lan? Bon, se ti pale sa m te vle pale sou kesyon moun ap di moun ap bare yo. E m kwè, jan m di w lan, Gandhi te trè byen pale pou mwen. Paske gen anpil bagay misye di, yo rive m. Anpil moun p ap konprann sa Gandhi t ap di an, fò yo te konn travay a moun pou konnen sa misye ap di a. Paske mwen menm, mwen travay anpil moun. Mwen bay anpil moun wout pou yo pase. E mwen menm, si m te nèg, jan m fonksyone a moun, pou sa k rejwenn mwen bak, m pa t ap fonksyone a moun. Men, gen de bagay tou m benefisye nan vi m, m panse se byen m fè ki fè m benefisye yo. Yo pa vini konsa konsa. Se pou sa, pou moun mwen fè byen, lè l pale yon tenten, sa pa dekouraje m. Men m konn anvi dekouraje nan mwen menm wi, men dèfwa tou m gen anpil moun ki sou kote m ki di, yo, pa dekouraje, fè sa w gen pou fè. Toujou ede moun. Ou konprann sa m vle di w lan? Men, rapè yo, si nou pa mete tèt nou ansanm pou nou fè sa k gen pou fèt la, sa se yon mouvman k fini. Padon, se yon mouvman k fini. Ou konprann sa m vle di w? Ap pran tan pou l ba yon lòt Izolan. Ap pran tan pou l ba yon lòt Fantom. Ap pran tan pou l ba yon lòt Wendyy. Ap pran tan pou l ba yon pakèt lòt rapè. Ou konprann sa m ap di w lan? So, nou menm, se tèt nou pou nou mete ansanm pou nou fè mouvman an tounen biznis, vrè biznis. E pa lòt moun non k pral fè l. Tankou nou menm ki gran yo, n ap mete tèt nou ansanm, nou di tande, an nou fè sa. An nou fè yon festival pou rap kreyòl chak ane. Tout moun ki vin ladan l, menm lè l poko gen kòb, pi devan l a vin gen kòb. Ou konprann sa m ap di w? An nou menm, nou chache pwòp chèn televizyon, radyo, pou nou di oke, nou pran radyo sa, nou fè l tounen radyo televizyon hip hop kreyòl. Se sa l ye. Pa lòt bagay. Mwen m p ap ba w nèg manti. Lè m t ap vini, pa gon DJ ki ka di m konn vin kote l pou m di Izolan pase mizik pou mwen. Jamè. Bon m gentan nan lari an, kounya lè w pral jwe pou alamòd e w pral jwe mizik Izolan pou pwogram ou kraze, m pa janm fè sa. Bon e Robenson rapwoche, m pa konn si misye di sa yon jou. M al mande emisyon nan yon radyo wi, M di e pou mwen wi, pou rap kreyòl wi, m di e pou mwen. Yo ban m pou m vin fè emisyon an, tandiske se Robenson wi m pral met nan emisyon an. M pase Robenson nan emisyon an. M di ok, moun nan fin ban m espas la epi m bay Robenson li. Nan Sky FM. M al mande Patrick Mousillak ban m fè yon emisyon. Pandan Patrick ban m pou m fè emisyon an, tandiske se a Robenson m ap vini. M mete Robenson fè emisyon an. Men yon jou, m pa janm rele Robenson nan telefòn pou di, yo man, m gon mizik la, man, woule l mwen. Jamè. M pa di, yo, m gen atis sa woule l pou mwen, non. Fini. Yo revoke Robenson nan radyo a. Robenson vin tounen, li di m yo kanpe show a. M pa konn kisa l te gen avèk DJ, yon DJ nan radyo a, pwoblèm pase yo revoke l. Misye vin di m sa. M retounen kot DG ankò, m di DG ou pa ka fè sa, e sèl sa n gen pou rap kreyòl ou pa ka kanpe l konsa. DG a ta yon ti pwoblèm ki te pase, yo rebalanse Robenson ankò. Donk, se men menm, tout sa m ka fè pou mouvman an, bò kote pa m, mwen fè l. M pa nèg ki pral di, o, men sa m fè, men sa m pa fè. M te konn fè yon festival rap kreyòl. M pa janm bliye sa. Gwoup ki te anfas nou lontan, m envite gwoup lan vin jwe nan festival la. E bèl bagay. Enben, gen yon atis nan gwoup yo sou stage la pou l ka monte will li. Lè l ap desann stage lan, li joure m. E nan piblik lan mande anraje. Men, Paske, nèg la, will kisa? Will pa vle di, ou pa t ap vini, ou pa t ap vini. M fè biznis avè w. Mwen moutre moun yo, kounye a se pa. Ok. Paske anndan lakay mwen, e pa lakay mwen m ap dòmi. E m pa sou, m pa fou. M just di nou sa m anvi di nou an. Monchè la di m fò m fè barikad. E mwen te, mwen barikad sèlman. Poukisa e mwen nou toujou ap bay chay pote? Se sa yo fè n konprann, ban m chay pote. Djòb sal yo e mwen fè yo. Frèd avè m ki fè yo. Men poukisa e mwen n ap bay chay pote? Di nèg yo al rap tou pou yo rap. Nou wè nèg yo p ap rap. Di nèg yo gen kouraj pou yo di ann fè. Silvouplè papa Fantom ede nou. Sèl moun k ap fè mizik la rele Konn Dagana. E lè sa nan m ap dakò avè nou. Bon nou pa gen kouraj pou nou di sa n ap di m. N ap di m fè dis fè dat. Kisa? Mwen m prè. M prè. Fòk m fè l se yon lòt. Se kaka fòk m fè l. Mizè m t ap pase nan mouda moun nou te konnen. Kouraj mwen kalanbè manje nou te konnen yo. N ap di m fò m fè l. Fè nou plezi. Men lè m mouri pwòp moun pale kaka de mwen. Sa yo konnen tande, m prè. Lè yo dakò kondisyon pa fòteman avèk frè Dayp la, m ap fè l.